si se nèg pawòl li ye ebyen se vre. Men misye te ka sispèk mwen kanmenm paske wi m byen kwè li t ap sispèk mwen kanmenm. Paske li konnen m pa konn fè zòn nan. Epi gade li fè m lakay li a. Epi oubyen tou li pa jwenn mwen m ap ba ti dam nan telefòn nan pou l pale avèk fanmi li yo. Avèk mesye jou a sa ki ta goumen avèk pou jou a. Se pa t ap pote l byen menm. Antouka. Antouka fò m retire ti dam nan nan sa l ye a yon jou kanmenm fò misye pa ta la. M al lakay la pou fè l pale avèk fanmi li yo. Sa w fè la? Sa k la? Ou chaje? Monchè. Monchè, ou menm ou tout kote ou menm. Chita non. Avan yè jwenn ou nan kanton an la. Men jodi a kòm jwenn ou la ankò. Ou konnen lè se gason e fò w mache wi, mwen ke m pa nan zòn nan, ou konnen m te rete nan zòn nan deja. Men, m twouve sa biza anpil wi, paske m pa abitye wè w nan kanton an. Non, men ou konnen, tout bagay se pou yon jou. Tout bagay se pou yon jou wi la. Aprè sa kòman sa ye tout bagay anfòm? Ou konnen, nou la. W ap fè jèn jan. Kote sa? E wi. E ou menm. Nou ap fin klere nèt. Se ou menm mwen nan kanton an. An te fwa m jwenn ak ou nan riyèl anlè a. Men jodi a la premye je mwen la se ou. Wi, fò w mache paske ou konnen e bò isi a m te rete m konn tout ti kout ki gen bò isi a, ou pa ka pa mache non. Ou konn tout ti tou va rive jiska nan lèt. Wi, m konn tout ti tou bò isi a. A ou sa di m la pa. Kòman yo ye? Ou konnen, nou la, pa gen anyen serye nou la. N ap travay di. Se sa. Ou konn isi a e travay di ki genyen, pa gen anyen ankò non. Aprè sa di m non, pale m non de fanmi yo, pran nouvèl yo. Monchè, fanmi yo la, y ap lite. Okontrè, ban m di w non. Pale. M kontinye ap mwen monte isi a wi. Oh, sa enpòtan. Lè w antre la. Monchè, non, nan kenpòt 2 mwa yo la, nan kanton an. Se vre wi. Ya. E gen bon kèk tan, kòm mwen wè nou pa pale nan telefòn souvan non. M pa tande. Menm mesaj ou pa voye pou mwen. M te vle lè m jwenn a de pou mwen avè w pale. Enben kounye a jodi a nou rankontre wi, tèt chaje. E ban m di w, e mennaj a w? Bon, ou konnen. Ou konnen m pa gen mennaj. M pa gen mennaj, m pa gen madanm. Ay! Ou pa gen mennaj? Non. Okontrè, sa fè m la menm. Yon vye ti dam m te rankontre avèl sou Facebook. Ah, monchè, kanpe. M gon koze m ap di w. Non, men kite m fin pale w. Sa plis enpòtan. Kite m fin pale w, sa w di m nan ka enpòtan tou, men sa m ap di w la ka bon tou. Kounye a menm kote a, kounye a, pandan m kote avèl sou Facebook la, kounye a, tanzantan manzè ap ban m antre vandredi, men m pa janm rankontre avèl. A vle di ke li ba w foto? Wi, li voye ban m foto, men jodi a li voye m ankò, li di jodi a jounen an p ap pase m pa wè l menm, li ap tounen. Monchè, ann ba sa vag, m gon bagay plis enpòtan pou m di w. Pa gen moun la, sèl mwen avè w ki la. An n pale non. Monchè, èske w gen kòb? Kòb? M pa gen kòb men. Si se yon bagay w ap fè m achte. Non. Si se yon bagay k ap enterese m w ap fè m achte, m ap achte l. Sa m ap di w la l ap pi enpòtan ke w ap koute moun k ap fè w vin fè kòve. Monchè, depi w gen kòb, ti nyès lan vini la, m ap fè remake w. Yep mesye. Chak fwa mesye m sonje Claudia menn, se yon kout kouto li ye pou mwen menm. Sitou lè m nan jaden menm. Pase lè m nan jaden toujou ap pote dlo pou mwen, pote ti manje pou mwen menm. Sa banm pwoblèm la. E sa k pi rèd la ankò, defwa Maïka granmoun nan menm li fè m tande yon vokal Claudia voye m. Menm si m tande vokal sa menm se yon pwoblèm. Franchman pito m pa ta ale lòt bò sa. Paske bagay sa domine m twòp. Menm dòmi m pa ka dòmi. Manje pa bon nan bouch mwen, dlo pa bon nan bouch mwen. Waw! Oh granmoun, m anraje. W ap fè renmen avè m si m ba w yon ti kòb? Li di w ti kòb la, e pa ti 100 goud non, se gwo kòb wi. On tè w ap vann oubyen yon machin oubyen yon kay? Monchè, si w wè ti dam lan, kòm m pa, ou poko wè l. Si w wè l, menm jou a, w ap di, a! Kòb la merite m. Men granmoun yo egzajere men. Bèl timoun! Moun nan son moun ye pa kabrit li ye bon bèf ou di si te yon bèf m byen kwè e nan mache ou ta pral mennen l nan mache ou ta pral mennen l pou vann. Se pa moun ou t ap jwenn nan lari pou ofri. Se pa vre? Èske sa enterese w? Sa ke m di w la. Monchè, sa w di m nan, monchè, li pa enterese m pase e bon kabrit w ap vann. Bon kabrit w ap vann, m pa ka achte non. Epi tou, ou panse fi a ta pral renmen w? Depi se mwen ki fè chwa pou li, se ratifye. Ou pa tande yo di ou pa fè chwa pou mwen? Ou nan e li ki fè chwa? Donk, e li menm ki nan tèt. Li sipoze fè sa k nan tèt li, sa k nan desizyon l, men ou pa ka chwazi yon moun. Se mwen k rantre wi, se nyès mwen ye, depi m di w bagay, se w di m respekte m anpil. Kounye a si li pa ta vle, kounye a la w ap foure anba men. Depi w gen kòb, pòt la ouvè pou ou. Non, m pa nan bagay sa, paske. Enben, zafè w. W ap mennen m lakay la, m ap koze avèk fi a. Si renmen m, nou tonbe dakò. Men se pa lajan, e pa lajan pou m ba ou pou. Kisa? Verite sa w gen kòm tande? Bon, jèn jan m ye, m ap ba w lajan pou yon fi. Kisa w gen kòm tande? W ap mennen m lakay la. Se zanmi w m ye, kounye a la w ap mennen m lakay la, ou wè m pa gen madanm. Se mwen menm k ap fè tout sa m gen pou m fè, w ap mennen m lakay la, epi jis m ap rive sou mwen, m ap koze avè l. Si nou tonbe dakò, epi n ap fè vi nou ansanm. Sa w panse? Lajan ki enterese w? Monchè pa panse anyen. Ou wè baryè lakay ou, yon sèl baryè ye. Kisa ye? Tande, ou di pou m mennen w lakay la. Yon sèl baryè genyen, tande. M konnen se yon sèl baryè ye. Si sa enterese w, aksepte w. Si w gen kòb, pase kote w. Kounye a e zanmi w m ye, m ap pase lakay ou pi souvan. Se si m ba w pòt wi. Si m ba w pòt pou rantre wi. Kounye a si m al lakay ou, w ap kouri dèyè m. Li pa yon timoun ki lib, tande. Sa pa gen pwoblèm. Sa e pa kabrit w ap vann. E bon kabrit li ye m p ap achte. Men granmoun sa gen lè fou mesye. Li gon timoun lakay li epi di l pou m bay lajan pou li ban mwen. Men sa yon ti kabrit li ap vann. Se kèt mesye. Ti pati fè m sezi wi. Ooh se kounya m kwè sa ti dam lan t ap di m nan se verite. Li fèmen nan chanm kay la, li pa janm vle kite chanje rad sou li, epi li menm y ap mache fè nèg pou li nan lari a pou ka fè lajan sou do l. Monchè, li ban m plis fòs pou m ka, pou m ta pale avèk fanmi ti dam lan, pou m ka rankontre yo, kisa ti dam lan ap pase nan ki mizè l ye, kisa ti Bradis ap fè ti dam lan pase. Malgre m pa rekonèt fanmi li, men fò fè byen avèk tout moun. Monchè, m ap retire nan sa l ye a kanmenm. Monchè ti Bradis Bondye wè w, m pap di w anyen. Kèt mesye. Oh, oh, zanmi pa m. Sa pa patizan, sa pase la. Pa janm pa jwenn ou pou kò w patnè m. Mwen oblije men m ap panse. Sitiyasyon la la menm. Di m non kòman sa ye menm. Panse m ap panse. Bon, yon menm. E papa te rele m, li resevwa yon mesaj. Ya ou te esplike m sa, di m non ki chanjman k pase, ki kote menm. Ou pa janm tande manzè ankò, bagay sa yo? Non, m pa janm tande. Menm si m tande mesaj la, men m pa janm tande anyen ankò. Men kisa w konte fè menm? Tankou ide m te ba ou a, kisa w konte fè de ide sa menm? Monchè, ide w te ban m lan menm, menm si lè m rive lakay mwen m al panse, monchè m wè se yon bòn ide. Non, se yon bon ide li ye paske si toutfwa fi a lòtbò a, granmoun nan ap plede fè l pase mizè, se ou menm pou k degaje w pou al jwenn li baz. Degaje w al jwenn li epi bon, e, tande non, tout bagay pou bon ou pale wi. Leve konsa al jwenn li an, ou pa konn kote a. Men sa w ap fè. Èske ou gen opòtinite nan telefòn granmoun nan? M pa konnen paske se bòkò li ye, m pa konnen si fò w ale ansanm avè l. Non, depi gen yon mesaj pou mete sou telefòn li pa ka verifye. Ah ok. Se mwen menm li rele. Men sa w ap fè. De tout fason w ap kreye yon fason pou pran nimewo telefòn nan sou telefòn granmoun nan. W ap fin pran nimewo telefòn nan sou telefòn granmoun nan, epi m konnen w gen telefòn, w ap mete l sou telefòn ou, w ap pale ansanm avèk moun ki te ba l opòtinite de telefòn nan. Ou wè sa m di w la? Ou la, ou la, ou ban m bon konsèy. Ah, monchè, bon, e patnè m ou ye, baz. Si m te nan sitiyasyon w, ou t ap ede m tou menm. Ya, m ta fè sa. Bon, m te di m te gen ti bèf bagay. Si yo m ta pran yo òganize kouman si m te ka vann, m te fè kòb. M ale vrèman. M gentan kòmanse fè sa. Kòmanse fè sa? Ya, tout sa te di posede bèf nan men moun tou. Bèt li yo baz, fò w pa ta vann tout. Menm ke m konnen. Men granmoun, m pran tout nan yon sèl granmoun nan pa konnen. Ata m konn ki jan granmoun sa ye. Ah bon, w konnen granmoun yo konsa wi. Sof ke mobilize w baz. Mobilize w, pale ansanm avèk moun nan. Depi w fin pale ansanm avè l, li ba w opòtinite an pou w ka kòmsi kominike ansanm ak Claudia. Bagay nòmal baz. Depi w rive annik pran fi a, ou. Ou konn se sa ki ban m pwoblèm ankò. Se sa ki pa gen telefòn nan. Pa rapò de telefòn zanmi an kòmsi li te ba l opòtinite, w ap toujou jwenn yon lòt ankò. Menm ke li ta vrèman kòmsi difisil pou l ta pale ansanm avè l. Ta pale ansanm avè zanmi an. Egzakteman. L ap mete w an kontak ansanm avè l menm ke l poko gen telefòn. Depi w ta rive Brezil, Wè sa m di w? W w ap gen kontak ansanm avè l, l ap vin chache w e l ap mennen w kay granmoun nan. Paske m konnen l ka konn orè granmoun nan petèt. Vrèman, depi lè m rive se bat m ap, se kontak patnè a pou m genyen. Egzakteman, kontak patnè a. Gen kontak li epi tou pale ansanm avè l, lè w rive epi tou pran fi a baz. Ou jere vou menm, menm ke lè w rive menn ou poko ap gen mwayen men m panse Bondye ap jere tout bagay. Sòti isit avèk yon ti mwayen pou kapab arive anfèmen yon kay epi pou ka monte fè lòt. Bagay sa ou fè, m pa tèlman tris men e gason ye men. Egzakteman, m konnen bagay. M konnen bagay yo menn paske bagay la pa fasil men mobilize w, mobilize w pou w jere bagay yo, jere may ou. Fè sa m di w la, jere may ou, fè sa pi vit ke posib epi pou jere may ou. M pa gen pwoblèm zanmi m, m byen kontan pou konsèy la ou ban m nan men m ap oblije m ap fè tout sa w di m fè m ap fè. Ebyen pa gen pwoblèm non patnè pa m. Paske w konnen mwen menm se chache m ap chache. M pral tcheke yon ti midi devan. Bon m konnen papa, jèn jan w ye papa. Ok dakò zanmi pa m, anfòm. Se sa misye bon, bon patnè m ye vre wi men. Misye toujou ba m ap ban m bon konsèy men sa misye di m nan son reyalite. Ebyen ti Pyè, e jan m di w la? Bon, pa gen pwoblèm non. Tout sa w di m la m tande, m ap mete an pratik. Se ke w konnen m la yon bon moman tou. Ou pral ale? M pral ale la tou. Men sèl sa m ka di w, pwomèt mwen kòmsi lè m fin ale, menm si ou pa fin dakò m ale a, men pwomèt mwen lè m fin ale kòmsi ti medam nan bouk yo, yo p ap jwenn pyè sou ou. Ou mèt fè m konfyans. Ou mèt fè m konfyans, m kwè anyen p ap rive. E ou menm tou, fè tèt ou konfyans tou. M deja te kwè nan ou menm, m ap toujou kwè nan ou menm. Dekwa lè w rive lòt bò a tou jere tèt ou. Jan ke m te voye w ale a. W ap jwenn mwen konsa. Depi w vini, w ap jwenn mwen konsa. Paske m kwè ke m p ap pran anpil tan kan m al jwenn ou. Menm si m pa vle w ale kanmenm, men w konnen m pa ka viv san ou. Ou konprann mwen? M kontan. Fòk m fè tout demach pou m al jwenn ou. Wi. Antouka, pran swen papa m pou mwen, Ti Pyè. Voye je sou li, wi. M kite bèt yo nan men w e anplis ou konnen kòmsi jere bèt yo mwen, ou konnen m sansib pou bèt mwen. Chanje yo a lè e anplis. Fin peye ti sòl la mwen epi wa divize kòb la ou menm a papa m. Ya, m ap fè sa. Fè sa konnen ou pa la se mwen pou ki vin jere bèt yo pou ou paske granmoun nan deja granmoun deja. Wi, pa l yo deja twòp pou li deja. Tout bagay m lage nan men l. Kan m ap fè sa, pa gen pwoblèm. Ou konnen manman bèf la prèske fè pitit, voye je sou li wi ti Pyè. Ya, m ap jere sa. Eben, tèt chaje. M ale wi. Eben, ok, men ale non. Mwen m pral antre lakay la la. M pral fè kèk aranjman, ou konnen fò m detrese tèt mwen pou m al penyen. Men ale. Jou yo prèske rive wi ti Pyè. M ap vin wè w ankò. Bondye kontan. Dakò, dakò. Enben, ok. Anfòm. Se nimewo a pou chache gen pou m wè vrèman. Pou ka m pa kot granmoun nan. M pa fè kòmsi se wè m wè granmoun nan epi m tou pran nimewo a. Di m non pè a. Kòman apa m rele w nan telefòn m pa jwenn ou, m al lakay ou m pa m frape pòt ou m pa jwenn ou. Di m sa k ap pase. Ou te lakay la? Wi. M frape pòt la, m pa pa gen moun reponn. Monchè, m pa nan pi pale ake w ankò. Pa ka menm dwa tonbe non. Wi, m tonbe wi. Fò ta ban mwen ti pakamento a. An? M gentan ba w premye, fò m ba w dezyèm toujou? Monchè, etan done ke m wè ti kòb ou ban mwen sou katon animatè a, li pa sifi. Sa fè m di w, ban m katon mwen, pakamento a. Pou dezyèm fwa toujou? Wi. Fwa sa, se mwen k ap pote fanm nan ba ou lakay a ou. Men m pa gen pwoblèm, m ap ba ou. Meni, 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 wè. Kale je w. Ke mwen ke nonm wi. Frè, bon, ou mèt ale fè lespwa w poze. Se mwen k ap pran fanm nan, al pote ba ou lakay a ou. Ou pa mache mete bò lòt bò ankò. Se vre? Non. Anben, kòm m prese, kòm ou di m sa. Pa gen pwoblèm, m ap fè ranje malèt a li. Mwen menm, m ap touche pye m, mennen ba ou. Pa gen pwoblèm, m ap mache sou, m ap fè w tankou yon kawotchou machin ki mache sou moto. N ap pale, m ap pale. Bon, sa l panse menm? Kilè l ka konnen kiyès ki rele ti baz kanton an? Kòmsi pou gen bèl ti grenn fanm sa? Kilè li tande li poko wè. A ti grenn fanm sa, se li pou ki leve maten an. Pa gen pwoblèm, li fèk kòmanse ban m kòb. Ooh, li t ap ri m anpil.